Gad de bagay mesye. Silans nan sal la! Silans! Yo man, sa misye ap di moun la man? Sa misye ap di moun la? Eh, misye genlè panse li ka bann bri nan sal la la man. Misye pa konn sa l ap di a non man. Apa l ap rele sou nou man. Eh man, m ap blaze misye wi man. Bon fuck madan misye man. Kounye a misye panse l ka vin banm bri la man. Misye pa ka banm bri la non frè. Oh, depi m gentan fuck madanm on nèg man, nèg la pa ka banm bri non man. E m son blonde man. Nèg la pa ka banm bri. E nou konn bagay la deja, nou konnen l deja. Wè pandan semèn sa m kite nou vin an koulè paske se te premye semèn jou lekòl. E demen nou pap ka vin an koulè ankò. Nou te konn bagay la kijan l ye deja, se chemiz jòn, bout pantalon, epi soulye lasèt e bout ba. Nou konn bagay la deja. E si yon elèv vin an koulè, n ap voye l lakay li. Bye. N ap voye l lakay li. E nou konn sa bagay la ye deja. Oke? Èske nou dakò ak sa m di a? Yo men! Ou pa gen sa pou di m tande frè. Ou pa gen sa pou di m. Oh! Ou pa fin ban m presyon la menm. Oh, ou pa gen dwa pou w fin bay moun presyon la menm, pa son moun lòd la menm. Ou pa fin di konsa, oh, bout pantalon, chemiz jòn, m pa konnen. Jòn, jòn, jòn. M pa konn jan ti bagay ou a. Jòn. M pa konnen, m di l jan m vle di l. Ou pa gen kesyon pou w ap vin poze moun la menn. Lè misye ap vin bay moun bri la menn. Yo menn Billy menn, ou pa tande sa misye di la menn. O demen nou pap ka vin an koulè menn. Apa misye ap bay moun presyon la menn. Yo mèt la, mèt la. Depi nou fòk madanm on nèg mèt la. Nou pa konn nan griyen dan avè l non. Depi nou fòk madanm on nèg mèt la. Depi nou fòk madanm on nèg mèt la. Nou pa konn nan griyen dan ak nèg ou non. Avoye ti boule fòk madanm ou mèt la. Oh! Kisa nou di nou fè? Oh cheri, kote w te ye menm depi avanyè m ap plede chèche w, m pa janm wè w la cheri, kibò w te ye di m non cheri. Oh cheri, e pa travay ou te voye m al travay cheri. Bon w ap vin di m kote m te ye depi avanyè w ap chèche m ou pa ka wè m. Ou te di m p ap travay, m p ap regle anyen nan kay la. M t al chèche travay cheri. An palan de sa, m te pote yon ti kòb pou ou la wi. M fè 5500 dola nan lari a wi cheri. M te pote yon ti kòb pou ou la pou fè manje. Apa w gentan prepare manje, enben n al manje cheri. Oh cheri, ou pote lajan pou mwen? Ki machin travay sa cheri? Oh! Cheri, 5500 dola w di m wi cheri. Eyy, ban m fè yon ti bo pou ou cheri, ban m fè yon ti bo. Kounye a mesye, men depi yè nèg la soti, kounye a moun pa janm wè l, konbyen kòb li kite nan kay la, se 30 dola. 30 dola l kite nan kay la. Epi, l ap vin di m e 200 goud li te genyen. Bay, epi l kite 30 dola. Sa 30 dola ka fè? Men kounye a yon vye mayi tou blanch, moun fè mete nan yon kay avèk ti gode dlo pou moun manje mayi moulen. Men, sa, men, misye bezwen fanm, epi l pa konn kòman pou l okipe fanm. Ap kite 200 goud. La l ap di 200 goud li gen epi l kite 150 goud. Mesye oo! Lè moun sa yo rete mesye, yo jwe a vizaj moun wi. Yo jwe a vizaj moun. On vye mayi moulen, kounye a mesye oo! Kòm lè l vin la l ta vin manyen m tou, m ap ouvè l a kalòt depi l ta manyen. Oh cheri, kòman w ye cheri? Ou anfòm? Depi avanyè m pa wè w non cheri. Ban m fè yon ti bo pou ou. Depi yon nèg pap travay nan kay la, mwen m pa ret avèk nèg ki pap travay. Oh cheri, kès ki cheri w la? Bon fè yon ti bo pou mwen. Ayy! Nèg ap byen pase men. M ap pran bon ti frechè m la men bay. Sèl pwoblèm m gen la e sèl pwoblèm fanmi. Fò m tcheke yon ti fanm men. Fò m tcheke yon ti fanm wi. Paske m sonje m te gen yon fanm. Kounye a fanm nan kite m dèske m p ap travay. Kounye a menm vin mwen se yon nèg k ap travay sou biwo kounye a mesye. Wè lavi. Men Bondye. Bondye konn ede moun nan tout sans tou wi. Gade mwen mesye ki te fin fè fakilte m tout bagay nèt. Mwen di bouret m pral pouse. Kounya Jezi retire m anba l. Kounya l mete m sou biwo pou m ap travay. Yon bagay. Kounya fò m tcheke yon ti ledi. Ay m pa t wè m ki t ap pase la bagay. M ta yon ti babye la, l t ap byen bon mwen. Men cheri, ou poko di m nan ki travay ou ye nan ki ou fè tout kòb sa. 5500 konbyen dola w di m cheri? Men ou poko di m nan ki travay ou ye cheri. Di m non. Ou konnen ou pa t nan ni lou ni leje. Kounye a mwen w soti, lè w rantre w rantre a 5500 konbyen dola. Men ou poko di m nan ki travay ou ye non cheri, ou poko di m non. Ou poko di m, mete m alèz non. Ou ta renmen m mete w alèz cheri? Alèz ou ta renmen m mete w? Enben cheri l pap posib. E gason m ye, m fè dwa gason m, m chèche travay mwen pou m fè, pou m pot lajan nan kay la. Gade pou wè si se pa nan yon lòt nivo nou pral vire nan kay lan la pou wè. Gade wè nenpòt sa w bezwen la m ap achte l ba ou bay, paske m pral gen lajan. Ok, m pral gen lajan. Ban m manje tande, kite m an repo m, ban m manje. Ah cheri, ta sanble mwen manje a gou wi cheri. Ta sanble manje a gou wi. Ou pa konn kote yo divinò ret bò isi a menn. Eh menn, ou pa konn ki boul divinò ret bò isi a menn. Sa, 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 pou ou fè divinò ou a, sa, Samy. Sa pou ou fè l. E kwè paran w se pwotestan yo ye. Sa pou ou fè divinò a menm. Paran m se pwotestan. Mwen menm m pa pwotestan non mwen menm. M se yon malfektè. Yon malfektè m ye zanmi. Kounye a. Men sa k fè m di w m bezwen divinò a, paske gen yon nèg m t ap fè menm klas avè l, misye aye kite m. Kounye a, mwen menm m pa ka lekòl ankò. Kounye a, mwen lage kò m nan malfektè, detwi moun. Mwen nan zòn, mwen fèk vin nan zòn nan la. Mwen bezwen konn kote m ap jwenn yon ti malfektè. Fò l pa nenpòt ti malfektè non. Kounye a, pou m te ka al detwi misye, chak moun mwen fè yo revoke nan yon travay, misye fè yo jwenn yon lòt. Byen, ann al non, m al montre w kay yon divinò. M ap annik rive papa, m depoze w. M ale wi. Kote sa, yo pa jwe non menn. Yo pa jwe non. Sou plas y ap detwi moun yo ba ou wi. Sou plas wi. Sou plas y ap detwi moun yo ba ou, ba ou. Woy, apa misye nan yon dife li vin mete m menn. Kote moun misye di, woy, apa m pa wè moun la. Kote moun misye di a? M pa wè l non. Kiyès ki nan kay isi? Di m sa w vin chache non. Sa w vin fè la? Kiyès ki Se mwen menm wi, Samy. Gon yon nèg ki fè yon derespektan ansanm avè m. M ap bay misye. Misye twò soumoun m ap manje.